Kòman w ye la? Anfòm? Wi. Oh, apa w gentan leve? Wi, m leve. M ap chèche w anndan, m pa wè w, ou gentan leve? M gentan chita anba si an. Tèt chaje. Ou leve bonè, papa. Wi, m konnen, m leve bonè. E sa w gentan manje la menm? M poko manje anyen non. E vre? Wi. Sa w bwè? Sa w ban mwen m ap. Epi kouzin gen bagay lè w pa bwè, tèt chaje. Lakay kouzin ou ye, ou wè w mare la, m pa konn poukisa. Men non, bon ti bagay kouzin. Wi, apre sa menm sa k fèt menm, ou poze w? Poze w, ou konnen kouzin. Bon, cheri. E kouzin, di m non, yè swa ou te jis di m ou te bezwen m pou fè yon ti pale ansanm avè m, ou konnen m te fatige. M pa t gentan pale ansanm avè w. M te gen pou m pale ansanm avè w bagay sa. Se ke m ap viv yon kote ke m pa alèz. Mwen lwe yon kay, lè pou mwa kay la rive, jis mwen pa gen lajan, mèt kay la pale rèd ansanm. Mèsi vwazin. Vwazin, m bezwen w, m gen yon bagay pou m esplike w. Se vre? E kòman w ye menm? Mwen byen vwazin, e ou menm? Mwen anfòm wi, m wè w sòti depi maten. M te sòti mwen t al regle yon bagay deyò a. Ah ok, ou konnen fò w ta ban m kòb kay lan jodi an? Se vre vwazin? Wi. Sèlman la m pa gen non vwazin. Oh non. Sa fè 2 mwa depi w pa peye kay vwazin. M pran pasyans pou ou se vre men ou konnen isit peyi etranje, fòk ou peye bil, gen anpil bagay pou w fè nan kay lan. Men m pap ka tolere konsa non, fò w ta fè tout mwayen pou w ta ban mwen kòb lan wi jodi an. Men m ap gade pou m wè nan lòt mwa k ap vini si m ta peye w vwazin. Paske pou le moman mwen pa gen. Non, m pa kwè lòt mwa ap bon non. Se vre? Non. Lòt mwa m ka jwenn li vwazin paske pou le moman mwen pa gen. Jodi an la, bil vini, fòk mwen ta peye bil nan kay lan. Ou gen 2 mwa ou pa janm bay yon goud, bon, m oblije sipòte w, paske nou te alèz anpil, bon, moman rive la m pa ka sipòte w ankò menm. M konprann vwazin, antouka, si m pa gen, m panse w ka tande m tou, si m di w m ap ba ou lòt mwa, m panse w ka eseye konprann mwen. Ebyen ok. Bon, sa pa pwoblèm paske mwen nan kay la la e pou kò mwen ye. E kisa w ap fè menm? Kilè m ap vin jwenn ou paske lè mwa kay la rive, vwazin nan mande m kòb kay la, m pa gen pou m ba li. Kilè m ap oblije vin jwenn ou? E vre? Wi. E sa w ap fè menm? Kòm m wè depi yè ou a yon sèl rad, rad mwen p ap bon pou ou madanm. Ou konnen ou toujou pi gwo fanm ke mwen. E sa k pase menm? Ou pral chanje w oubyen ou pral devalize w pou w vin abite yon sèl kote ansanm avè m kouzin? Genlè m pral devalize mwen, l ap pi bon pou mwen. Fò w fè pridan wi. Wi, m ap fè pridan. Epi, sa w ap fè, ou prale? Wi, m ap prale wi. Ebyen ale non. M mete w devan makouz. Fè pridan wi. Pase moun nan pa janm peye, chak jou lap woule w, lap vire w, lap tounen w. E isi peyi etranje bagay yo pa fasil, fò w peye bil, fò w fè tout bagay se a lajan. Malgre nou zanmi nou alèz se vre men m pap ka tolere w konsa, m pap ka tolere sa. Non non. Bagay yo pa. Bonswa vwazin. Bonswa vwazin. Ou te sòti ou pot kòb la menm silvouplè? Non, pa bon, m te gentan pale ansanm avè l, m te di l mwen pa t ap gen ba ou kounye a. Non, bon, 2 mwa gentan pase vwazin e chak jou w ap vire w ap tounen. Ou konnen fòk tout bagay peye nan peyi etranje e bagay yo p ap ka kontinye konsa non. Antouka vwazin, ou ka tann mwen pou yon semèn? Non, si w wè sa w ap deyò. Se vre? M ap konprann bagay yo. Poukisa w fè sa vwazin? Non, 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 ou p ka kontinye konsa. chak jou, manje, bwè, tout bagay sou kont mwen. Bon, jodi a m reziyen m, e pa sa m te ka fè non, men sa vrèman fè m mal, m oblije. E pa fòt mwen, dakò? Kòman vwazin nan te trèt mesye? Pou jan m konn ap viv avèk vwazin nan, m pa ta panse se vwazin nan ki t ap fè m sa non. Antouka, tout sa k rive se volonte Bondye, m ap priye Bondye pi fò. Yon jou m konnen Bondye ka di yon bagay mwen. Kèt man, banm bay rasta yon bri m konn kòman misye ye man, banm rele misye man. Konn kòman bagay yo ye man. Yo, rasta sak gen la man? Ah ou konnen nèg solo man, m poze m tèt frèt, kòman sa ye menm dèyè a man? Se sa man, poze m solo andan chanm kay mwen man, ou konnen bagay sa man, afè m pa nan di sa man, nèg pa pran lari man. Poze m andan chanm mwen man, m tap enjoy mwen sou laptop mwen la dja m poze m di bon m baw yon bri man. Ah tèt chaje man. E bèl moman wi man, si nèg te gen ti madanm ou la man, ti mennaj ou bay m pa konnen sa l ye a. Peyi bloke man, ou tap poze w isi a madanm ou andan ti chanm kay ou. Pa e bèl moman man, yo di tout moun ret nan kay yo man. Men elas man, nou poze pou kont nou man. Yeah man, se sa. Men m pap baw manti man, map priye Bondye fò paske mwen trè byento man, fòm vin yon ti fanm wi frè, paske pa mwen ki pi devèn man, m pa pi devèn ke tout lòt moun yo man. Kiyès ki vin nan pòt la la? Kiyès? Antouka papa m lage tande man. Nap pale man. Imè ti demen si Dye vle na rankontre man. Ya pale tchaw papa. Fè pridan nan lari a toujou mache a kach nen man. Fè pridan. Oh kouzin, mwen pa vini. Mwen pa vini non. Apèn mwen pare epi vwazin nan vin mete m deyò, li pran valiz mwen voye deyò a, m oblije vin jwenn ou. Anben kouzin ou deja konnen m te di w. Ale ou mèt ale pou vini, depi ou vin jwenn mwen la ou lakay ou. Epi kouz, chanm nan ke m te ba ou dòmi an, ou mèt tou pran l, tande. Kouz, enben kay se pou ou, gon moun ki rele m la, m pral koute l deyò a la, dakò? Kay se pou ou. Dakò, mèsi. Epi w al jwenn bagay pou fè manje, tande. Dakò.